puissants, soyons ses maîtres. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. ETG! Élection pour Haïti! ETG! Élection pour Haïti! A, nou nan lokal Fondasyon Ede Timoun pou Grandi. Li fè 9 è, tout timoun pran plas pou dyalòg, pou fòmasyon. Aprè dyalòg, aprè fòmasyon, nou te chita avèk responsab Philoxy Jefferson k ap ban nou plis detay sou fondasyon an. Jan n toujou di l, radyo a toujou ap ankouraje tout sa k ap fèt pozitif nan sosyete nou an. Ok, nou genyen avè nou, n ap prezante w bay piblik la. Bonjou, m se Diefson Philoxy, fondatè Ede Timoun yo Grandi pou yon lòt Ayiti. E depi kilè fondasyon Ede Timoun la? Bon, nou la depi an 2021. 2021, 2021, 2024, sa fè 3 zan? Sa fè 3 zan. 3 zan degzistans. Ki objektif ou genyen pa rapò avèk timoun, Fondasyon Ede Timoun? Objektif nou nan Ede Timoun yo Grandi, se jan n t ap gade sosyete a avèk delenkans jivenil e ke nou te vle bay patisipasyon pa nou etanke manm sosyete a. Nou la pou nou fòme timoun yo de fason sosyal, pou nou rann yo sosyab nan sosyete a, e pou nou fòme timoun yo de fason kiltirèl, pou nou pale yo de kilti yo, de fason edikasyonèl, de fason sivik e moral. Se sa nou la pou nou fè pou timoun yo, asiste timoun yo, e sa ki pa gen fanmi pou asiste yo, pou nou pale avè yo, remonte moral yo. Menm nou ale pli lwen pou nou kapab menm peye lekòl pou sa ki depouvu de posiblite. Kounye a, ki tip de timoun nou pran? Èske si m gen yon timoun la, m ka fè tout bagay pou li, m ka mennen l nan fondasyon an? Wi, ou kapab mennen l. Se sa k fè nou di ke nou la pou nou fòme timoun yo de fason sosyal e kiltirèl, pou nou pale avè yo, remonte moral yo. So, nou pa la sèlman pou timoun ki pa gen fanmi oubyen pou timoun ki pa gen, e kòmsi se yon tout kouch sosyal. Sosyal. Se reyinyon pa sèlman baze pou moun ki pa gen fanmi, reyinyon baze pou tout tip de timoun nan sosyete a. Ok. De 2021 a 2024, èske ou satisfè? Wi, jiska prezan nou satisfè. Nou satisfè, poukisa nou satisfè? Paske gen de timoun, konpòteman yo kòmanse chanje. Gen de timoun, yo kòmanse temwanye, yo di gen timoun ki konn di betiz nan lari, ki te konn joure, goumen nan lari, yo pa goumen ankò. Donk sa se satisfasyon pa nou. E paran yo temwanye tou, yo di konpòteman timoun yo chanje. Kounye a la, si w t ap fè yon estimasyon, ou t ap di fondasyon an a konbyen timoun li la? Bon, nou anviwon a 30 a 35 timoun fondasyon. Kounye a, kiyès ki ba w sipò pou fè sa? Paske rele tout timoun sa yo, fò w ba yo dlo. E gen ki sot lakay yo ki pa manje. Kòman w jere sa? Bon, se yon travay de kè, se yon travay avèk anpil konviksyon, se pa yon travay ki fasil ditou. Chak moun ou wè li gen yon moun dèyè l, men si m ta di m gen yon moun dèyè m, mwen se Bondye, epi avèk staff komite m nan, ki se madam Linza, madam Sephora Henry, madam Linza. Donk, se yo menm jiskaprezan ki ap asiste Fondasyon Ede Timoun yo Grandi. Gen yon komite, men bagay yo yon ti jan difisil, men se yon travay de kè, avèk anpil konviksyon, nou vle sove timoun yo, paske nou rann kont chak fwa ke nou neglije timoun yo, se avni peyi a nou neglije. Mwen, paske m la m ta pa vin sou kesyon sa, sou kesyon difikilte. Paske m dakò avè w, e sa ka rive w ap toujou reyini timoun yo, men w ap jwenn anpil difikilte. Wi, nou jwenn difikilte finansyè. Pafwa sa nou genyen, nou mete. E sitou lè n ap manje avèk timoun yo, nou jwenn difikilte. Men pafwa nou konn, si n te gen 100 dola, pase n ta depanse l oubyen n ta manje 100 dola lakay nou, nou manje 50 dola, nou kite 50 pou timoun yo. Paske gen anpil difikilte. Ok. Men kounye a, kisa pou remedye avèk sitiyasyon sa? Paske w ap bezwen kòb. w ap bezwen kòb, paske timoun yo anpil, e gade timoun yo, w ap wè timoun yo bezwen èd. Kounye a, kiyès ou vize e èske ou gon moun ki konn ap, ki ou ta renmen bay, pou bay sipò? Èske tout moun ka bay sipò? Paske, èske tout moun ka bay sipò nèg? Wi, tout moun ka bay sipò paske chak timoun ki la, se peyi a ki la. Si yon moun renmen peyi a, si yon moun renmen peyi a, ou bezwen peyi a vanse, ou bezwen sitiyasyon sa chanje, ou kapab bay sipò ou avèk timoun sa yo. Nou ouvè a tout moun pou sipò. Nou ouvè a tout moun. Kounye a, si gon moun ki ta renmen fè kontak avèk fondasyon, ki kote l ap jwenn li? Èske li sou Facebook, èske li sou Instagram, TikTok? Wi, nou gen yon kont Facebook pou timoun yo, pou fondasyon an ki se Ede Timoun Yo Grandi. Fondasyon Ede Timoun Yo Grandi. E nou sou TikTok tou, Fondasyon Ede Timoun Yo Grandi, gon seri videyo nou konn fè avèk timoun yo, yo sou TikTok, yo sou Facebook, yon seri videyo ki trè egzanplè e ki pote anpil leson. Ka gade l, fanmi ka gade l tou pou timoun yo pou yon lòt demen. Ok, m byen kontan. Men kounye a, ou pa gon nimewo telefòn? Wi, wi, m gen yon nimewo telefòn. E m gen yon imel tou pou fondasyon an. Nimewo telefòn nan se 38 88 12 28. 38 88 12 28. Bon, m panse n ap jwenn li anba videyo a, nan kòmantè yo tou, si nou kapab ede timoun yo grandi. Mwen menm, sensèman, mwen envite chak moun k ap gade videyo a. E jodi a, ann kòmanse an amon. Pa tann lè yo fin grandi. Si n gon bagay pou n fè, se kounye a pou n fè l. Paske jodi a, e pa vle di moun yo se la l ye. Si n ap gade, si n ap fè yon koudèy la, e n ap wè yo anpil, yo anpil. E jèn a timoun sa yo grandi, grandi jan y ap grandi la, se gen moun ki ka bay kout men, bay sipò. Byenveni, paske mwen menm youn nan bagay nou fè se sa ki pozitif la nou al gade, m te wèl sou entènèt, m te wèl sou entènèt gen moun ki tap pran sou li, m te wèl, m ale m vin verifye efektivman moun ap reyini, se pa fake, se pa fake, si gon moun ki ka pote sipò, se fèl pote sipò. Mwen vrèman remèsye nou pou paske pou akèy la, mèsi paske nou te resevwa nou, si w konnen mo w bay. Pou sosyete a. Paske w ap pote yon gwo chay. Tout timoun sa yo, w ap ede yo grandi. E si w gon sipò, ou ka kontakte, gen lòt moun k ap fè l, gen frè Luckson k ap fè l, gen bon samariten k ap fè l. Kisa l ta ye mesaj pa w la? Mesaj pa mwen ke m t ap di sosyete a, a chak fwa yon timoun nan lari, a chak fwa yon timoun nan lari, se peyi a ki nan lari. A chak fwa yon timoun pa gen pèsòn moun ki pou reponn avèk bezwen l, se peyi a ki pa gen pèsòn moun pou reponn a bezwen l. Atravè yon òm, peyi a kapab sove, yon nasyon kapab sove. Men si ke nou pran pitit peyi a, n ap lage yo nan lari, nou jete yo, nou pa janm ankouraje yo, sa ki pi fò yo pa janm sipòte sa ki pi fèb yo, n ap toujou nan pwoblèm, n ap toujou nan goumen avèk bandi. Si Leta pa voye zye nan lari yo pou ramase timoun yo, n ap toujou touye pitit peyi a, n ap toujou elimine yo. Men si nou kòmanse fè yon travay alabaz nan sosyete a, nou kòmanse wè ke timoun yo merite yon ministè, menm jan gen ministè edikasyon, pou nou fè yon ministè pou timoun yo tou, pou ramase timoun yo. Menm jan gen plizyè ministè, timoun yo tou merite yon ministè pou yo fè moun ki la pou ankadre timoun, moun ki la tou pou mete nan bidjè leta pou di ok timoun sa yo nou mete yon bidjè pou yo chak ane, timoun ki nan lari yo ann ranmase yo nan lari a, ann retire yo nan lari a, ann fè edikasyon, ann mete yo lekòl, ann mete yo yon kote pou yo fòme. Ayiti ap chanje. Men si toutan ke nou pa janm wè timoun yo, se lave men siye atè. Ay tala m te wè w tap fè. Ou ka fè fè duet la Sogra. Ok Map kanpe. ETG! Ede timoun yo grandi pou yon lòt Ayiti! ETG! Ede timoun yo grandi pou yon lòt Ayiti! ETG! Ede timoun yo grandi pou yon lòt Ayiti! ETG fò! Jacquelin Delestan pou Radio Tikia.